49 94 se grenn boul ou sipoze genyen nan fich ou pou aswè a la. Grenn boul ou pa dwe pa jwe avèk li la pou tiraj aswè a la. Sitou nan tiraj New York la. Ou wè boul sa, ou pa dwe kite l atè menm. So la fanatik yo, aswè a la, n ap kanpe avèk 2 grenn maryaj, ok, 2 grenn maryaj, e answit n ap pote kèk pwobabilite pou nou ki vrèman pwisan. Donk, kòm mwen gentan avanse avèk youn pou nou la, so nou pral gade pou nou wè kisa k ap di, kisa k ap fèt. Donk, fanatik yo, m espere ke tout bagay kòrèk pou nou, m espere ke tout bagay anfòm pou nou, paske la, maten an, nou frape 3, 42, loto 3 chif, e answit nou t al frape 43 premye lo nan New York. Donk, an kèlke sòt, nou pa mal pase ke sa. So la, fanatik yo, nou pral avanse la pou nou wè èske nou pa ta, ebyen, fè yon lòt bèk pou aswè a la. Donk, m panse ke aswè a la, nou ta sipoze frape pi fò toujou paske la, n ap chache yon maryaj. Sa a se klè, guys. N ap chache yon maryaj. E tout lide m di m nou pa lwen jwenn maryaj sa. Ok? Tout lide m di m nou pa lwen jwenn maryaj sa. But, an efèt, la, zanmi m, nou menm ki fèk ap fè konesans avèk Stasyon 509, pa pase inapèsi, ok? Pa pase inapèsi, abòne, aktive klòch de notifikasyon nou. So, guys, m panse ke m pral pran le swen, e sitou sou YouTube, pou mwen montre nou kòman nou kapab fè sa, paske lè n ap gade videyo yo, so li vrèman, vrèman enpòtan pou mwen montre nou kòman pou nou fè de seri de bagay, paske gen kèk moun, an reyalite, ki pa konnen, ok? So, lè nou sou YouTube n ap gade videyo yo, donk, men kisa n ap gen pou n fè, lè nou jwenn videyo yo, donk, la a, se si ke la n ap nan pati videyo yo, ok? La, n ap nan pati videyo yo. Kisa n ap gen pou n fè? Premye videyo a ke nou jwenn la, n ap klike sou li, ok? So, m ap dezabòne avèk, m ap dezabòne avèk chanèl la pou m kapab montre nou pi byen kòman nou kapab fè sa. Ok? Epi, m ap retire like la tou. Donk la, fanatik yo, pandan n ap gade videyo a konsa, n ap wè bouton sa la ki make s'abonner, ok? Men ni, li make s'abonner. Nou klike sou li. Epi lè n fin klike sou li, nou klike sou ti klòch la nou wè a la, ok? Sou ti klòch la n ap wè a la, n ap klike sou li la, sou ti klòch la. Epi nou retire sou pèsonalize, ok? Nou retire sou pèsonalize li a, nou mete l sou tout. E a se moman la, n ap kapab jwenn tout notifikasyon lè m lage yon videyo. But lòt bagay ki vrèman enpòtan, se like la. Men kòman pou nou like. N ap wè ti bouton anba la ki make kote pou nou like la. Epi nou j'aime videyo a. Osi senp ke sa. Donk la fanatik yo, e m panse ke la, m panse li pi fasil pou nou. So, si nou renmen travay la, nou renmen jan m ap frape pou nou an, nou jisteman gen yon sèl fason nou kapab montre m sa, se lè nou like. Ok? So, gen anpil moun ki mete nan tèt yo, toutan ke se pa yon bagay, kòman m ka di sa? Si se pa kòb oubyen yon lòt bagay yo ba yo, so yo pa ba yo. Mwen menm m ap di nou sa sensèman. E pafwa se yon kòmantè pozitif ki enpòtan pou mwen. Ok? Se yon kòmantè pozitif ki enpòtan pou mwen. Se pa kòmsi ou pral di m, ou pral rele m pou di m, ah, DG m bon, e sa n ap fè la, kòman n ap jere l? Sa yo, yo enpòtan tou. Paske kòb, moun pa viv san kòb. Men, sa ki gen, gade, etensèl ki bay sa n ap fè a sans lan, se lè nou fè m santi ke nou akonpanye, nou akonpanye m nan sa ke m ap pote pou nou an. Ok? So, n ap like videyo yo, n ap pataje yo. But nou menm ki sou TikTok, mwen m di nou sa, li pi fasil pou nou toujou pou nou j'aime videyo a. Donk, nou menm se malveyan nan kò nou, se mechan nou mechan menm. But, anyway, m ap toujou montre nou, nou konprann? M ap toujou montre nou kòman pou nou fè sa. Men se malveyan nan kò nou, wi. M konnen sa. Lè n ap gade videyo yo, so nou gen dwa jis gade yo li, n ap wè, n ap klike la pou nou, depi nou tape ekran nou 2 fwa, ok, nou j'aime videyo a. E answit, lè nou pral jwe, piske n ap gade nan moman n ap gade videyo a, nou gen dwa pa pral jwe kounya, nou tou mete l nan favori nou la, ok? Nou mete l nan favori nou. E answit pou pataje videyo avèk yon fanmi, yon zanmi, ti flèch la, ok? Ti flèch la ou klike sou li. Epi l ap ba w opsyon pou pataje videyo yo. Donk sa, li vrèman, vrèman enpòtan. So, an nou fè travay la mache. But moun Facebook yo, nou wè tout bagay nou menm, nou wè li pi fasil pou nou. Paske kote n ap gade videyo a, nou tou jwenn pati ki anba a. Li make kote pou j'aime nan, li make kote pou kòmante, e li ba w kote pou pataje videyo a. So, m panse se yon bagay ki ase klè. So, n ap vanse. Donk la fanatik yo, nou menm ki Etazini k ap jwe bòlèt, tande byen. Mwen pote solisyon pou nou. Mwen pote solisyon pou nou. So, nou konnen mwen menm, lè m ap fè yon bagay, but mwen mete tout mwen menm pou m fè l. Donk, nou konnen vi a pa fèt san obstak. Mwen lè m pote yon bagay pou nou, m konseye nou pran l. Ekri nan nimewo sa a, +1 914 505 15 34. Ekri nan nimewo sa a zanmi m pou w jwe bòlèt ou tèt frèt. Ok? Ekri nan nimewo sa a. Rele oubyen ekri. Pa bliye, lè w ap jwe bòlèt ou kapab peye pa Zelle, epi lè w genyen tou, ou kapab touche pa Zelle. Ok? So, ou menm ki an Ayiti, k ap jwe bòlèt, toujou fè fich ou nan Avantaj pa m, pi gwo bòlèt peyi a. Telechaje aplikasyon Avantaj pa m nan, enskri sou li. E lè n ap enskri sou aplikasyon Avantaj pa m nan, sonje rantre kòd parenaj 14 74 12 74 pou nou kapab jwenn 50 pwen gratis pou nou fè fich nou. So la zanmi m yo, dezyèm grenn boul ke nou dwe kenbe la pou aswè a la, nou dwe genyen nan fich nou la aswè a la, li se 58 85. An efèt, m ap pote presizyon pou nou paske li gen entèval de jodi a jiska demen. Ok, so la fanatik yo, son boul nou sipoze veye la paske li gen yon pakèt bagay ke li kapab fè. Donk la fanatik yo, n ap veye 58 85. Donk pou mwen menm, m pa wè son boul ki gen yon tiraj espesifik. Donk sètadi nou kapab veye l Georgia, Florida, New York. But sitou pou Florida, deja lè nou mwens 42 nan sa ap rete 58. Donk nou pral konnen la ke otomatikman nou jwenn 63 fòk nou veye 58 85. Otomatikman nou jwenn 89 fòk nou veye 58 85. Otomatikman nou jwenn 53 fòk nou veye 85. Paske e 43 alò, 43 pote egzakteman 85. Bon si l te 34 nou t ap veye 58. Donk la fanatik yo, mwen panse se yon bèl grenn boul la e jan m di nou an li pa gen tiraj espesifik. Donk n ap veye l nan tou lè 3 tiraj yo pou mwen ok. E keseswa tiraj w ap jwe a, aswè a la ou kapab jwe 58 85. E answit fanatik yo pou tèmine la, nou gen yon boul li te sou afich la maten an e m panse ke gen yon ti lejète la. M pa konn sa k fè yo neglije li, men m panse ke li ta sipoze parèt la aswè a la. Ebyen boul sa a li pa lòt ke 67. 67, 76 se youn nan boul la ki vrèman move pou aswè a la paske lè n ap byen gade n ap wè ke nou gen Georgia de kote pa l ki pote 71 ki se yon boul ki pote an efèt 71 avèk tout 21 pote 67, 76 men e nou gen tou 40 ki pote l, nou gen 42 ki pote l e nou gen 43 ki pote l men pandan se tan m ap di nou sa li e pa enposib li enposib pou Georgia men mwen plis wè l baze kò l nan New York an rezon de 43 ki sòti nan New York la. So 43 gen yon atraksyon ki vrèman move, move, move ansanm avèk 76. Donk that's why mwen di nou ke nou kapab pote boure plis sou li nan New York. Lòt bagay ki enpòtan, li plis 67 ke 76, ok? Li plis 67 ke 76. Donk la fanatik yo, boul nou nan pye nou la, nou pral gade pou nou wè kisa n ka fè. N ap veye pou mwen maryaj sa ki se 49 19 e n ap veye 49 67. Donk la se konsa n ap kanpe la avèk maryaj yo. Epi pou lòt 3 chif, n ap veye pou mwen 258, n ap veye 267, n ap veye 467. Donk se la zanmi m nou mete fen avèk afich la la. M panse ke nou sipoze fè gwo koze la, pa bliye nou menm ki ta renmen jwenn mwens boul, ok, but e nou kapab ekri m nan +1 809 205 70 83. Tanpri souple, mwen pa fòse pyès moun rantre nan VIP a. Si w santi ou an mezi pou w rantre nan VIP a, byenvni. But si w pa santi ou anfòm, ponyèt ou pa bon, ou pa gen mwayen, tanpri souple, ou mèt rete jwe avèk nou sou Facebook, TikTok, YouTube. Ok? Grenn bagay mwen toujou di, nou pa pran timoun nan VIP a, nou pa pran moun k ap plenyen nan VIP a. Paske mwen toujou vle nou konnen yon grenn bagay. Jwèt la li gen 2 faktè. Swa ou genyen oubyen ou pèdi. E lòt bagay ki enpòtan, e nou pa pran moun ki pa respekte prensip nan VIP a. M panse ke se sa ki primòdyal la. Donk se sa ki pi enpòtan. Depi w pa respekte prensip, ou p ap ka nan VIP a. Antouka, mèsi paske nou rete vizyone videyo a jiska lafen e chwazi kite yon jèm e wèl pataje l. Pa bliye al fè fich nou nan avantaj pam nou menm ki an Ayiti. Telechaje aplikasyon an kounya, ok, enskri sou li. E lè n ap enskri sou aplikasyon an, sonje rantre kòd parenaj 14 74 12 74 pou nou kapab jwenn 50 pwen gratis pou nou fè fich nou. E nou menm tou ki Etazini k ap jwe bòlèt, ekri Samy Lotto nan nimewo sa a, +1 914 505 15 34. Byen rapid la zanmi m, nou pral fè koze la, n ap kwaze nan live rezilta pita.